Zanmi telespektatè, zanmi art, culture, nou menm ki branche de par le monde, bonsoir, se Cocktail TV Show ki rantre lakay ou. On lòt edisyon ki chaje avèk enfòmasyon, anbyans, anpil dekouvèt, de moun ekstraòdinè k ap fè anpil bèl bagay nan Sid Florid lan. Ebyen, se tout sa nou pote pou nou semèn sa. Non m se Farah Larieux, nou pral pran yon poz piblisitè, n ap tounen talè. Ankò yon fwa, bonswa. Nou kontan le fèt ke nou branche Cocktail TV Show pou nou konnen kisa k ap pase nan Sid Florid lan, pa sèlman nan kominote ayisyèn nan, men nan kominote afwo-ameriken e karibeyen. Men jis avan, m ap envite nou apresye yon entèvyou ke m te genyen avèk Rodney Noël. Mwen avèk Rodney Noël, ki se youn nan pi gwo pwomotè e pwodiktè nan endistri mizikal ayisyen an, e li se pwopriyetè, youn nan pwopriyetè Mocha Café and Lounge, ki se yon restoran agreyab, klasik, ki toujou prezante pi gwo evenman nan kominote ayisyèn nan. Rodney, bonsoir e mèsi le fèt ke w akeyi nou nan Mocha Café and Lounge jodi a. Ok, n ap salye w Farah, n ap di w mèsi pou opòtinite a. E se premye fwa nou gen chans pou n fè yon entèvyou avè w. E nou prè, epi n ap di w byenveni a Mocha Café. E nou gen dwa di Mocha Café se youn nan pi bèl lokal nan Etazini an. M ka di pèsonèlman, paske m vizite Etazini an, m panse Mocha Café se youn nan pi bèl restoran ki genyen sou far. Toudabò, sa k fè w te kite premye fwa a? Bon, m pral di w sensèman, se mwen menm ki te kite volontèman paske m te nan yon renovasyon avèk Mocha ki te gen anpil presyon. So, m pa kwè m te ka handle tou lè de ansanm. Se mwen ki te fè desizyon an. Se te yon desizyon pèsonèl. Donk, travay ou nan Mocha fini epi w deside ke w ap tounen nan Harmonik? Bon, pratikman, m pa t panse m t ap retounen nan Harmonik, men gen 2 zan de sela, misye ap rele m chak jou, e espesyalman Senders, misye toujou ap rele mwen, kòman m ka retounen, m di misye m trè preyokipe paske pou jere yon restoran se pa yon bagay ki fasil, sitou restoran e klèb, plis ou konnen aktivite nou genyen, Konpa Festival, Eko, e so li te pran anpil tan. Men misye pèsiste anpil e m di bon ok poukisa m pa chita tande yo e m ka di w se yon negosyasyon ki prèske fè kenpòt 5, 6 mwa epi finalman m di misye ok m pa gen anyen vrèman pou m pèdi e an nou eseye m ap eseye ede yo ankò. Kisa ke ou deside pote nan pou Harmonik e avèk retou sa a? Bon, pratikman, tout moun ki t ap swiv Harmonik, yo konnen ke m te non sèlman yon manm fondatè de Harmonik, men m se youn nan moun tou ki te konn ede nan estrateji Harmonik yo. E m panse se menm estrateji m te konn fè lè m te derape avè yo, se menm estrateji yo m pral relanse, e nou gen anpil seyans de travay ke n ap fè, paske nou vle chanje direksyon djaz la, paske lè nou te sòti nou te gen yon direksyon, ok, e m panse absans mwen an, mesye yo di li te manke, yo te manke l anpil, e m panse yo vin gen eksperyans tou, paske pafwa lè w gen yon timoun lè l soti twò twò byen, li pa konn valè sa l gen nan men l lan. Men 3 zan dabsans mwen yo, mesye se yo ki t ap jere tèt yo, e yo di m yo pase anpil. So, e sa te fè m mal tou, e m tyen aske m pral ede yo, e m panse an 2016 la, yo pral wè yon lòt Harmonik. 2016 lan e Harmonik gen pou l sot yon albòm, nou swete? Wi, n ap sot yon albòm nan fen dane a. Okontrè, mesye yo nan studio, y ap prepare. Yo gentan fè m tande 5 mizik deja. Okontrè, m di yo pa prese paske m twouve dènye albòm yo an trè trè bon. Petèt li gen dwa te manke yon maketing, nou pral travay sou maketing dènye albòm yo sòti a, epi a petèt de nouvo videyoklip, epi nou pral travay, epi nan fen dane a, y ap jwenn yon nouvo albòm Harmonik. Pa jis al jwe yon kote epi di ke nou te jwe la nan yon peyi etranje ke moun poko jwe epi tounen, men ki vrèman gen yon konsistans e ke gen yon seri de radyo etranje ap jwe mizik nou menm jan yo jwe jamayiken an regilyèman. Bon, e m panse sa se yon trè bèl kesyon. E petèt ou pa t ap swiv Harmonik lè yo t al nan America's Got Talent, e kote mesye yo te rive nan dezyèm tou, E se premye fwa m kwè gon djaz ayisyen ki janm rive nan nivo sa. E m fè tout rechèch, m panse se premye fwa yon djaz al mainstream la konsa. E dènyè fwa m t ap pale avèk manadjè Kassav la, François Pina, New York, misye di m Harmonik gen anpil avni, okontrè Harmonik sipoze target plis the Haitian American, paske l panse mesye yo ka travay, yo ka pèse nan makèt sa. E nou p ap rete lokal, n ap travay, e se youn nan bagay m toujou ap pouse mesye yo, n ap fè dè kontak, e si w raple w byen, e dezyèm albòm nou an kote nou te fè yon kolabo avèk Alison Hinds, The Queen of Soca. So, n ap eseye wè kòman nou ka fè lòt kolabo pou ka ouvri lòt makèt pou mesye yo. Super, ben nou swete w siksè pou ou menm avèk ekip Harmonik lan, Rodney. E kilè, donk, ou mansyone ke albòm nan ap soti an 2016, men èske nou konnen, nou deja prevwa anviwon ki peryòd l ap soti an 2016 lan? Bon, m gen enpresyon si l ap soti, l ap soti nan fen dane a, petèt ant novanm e desanm, paske m di mesye yo pa bezwen prese, pran tan yo pou yo soti yon pwodui de kalite, yon pwodui ki tout moun ka aksepte. Ann pale de yon lòt pwodui ki chè a ou menm, Rodney, ou travay di pou li, se Konpa Festival, e ke ane sa a ap fèt toujou an mwa de me nan Bayfront Park. Epi k ap selebre 18èm anivèsè li. 18 an, 18 an, se pa 18 jou, se pa 18 semèn. E kòman ou fè kenbe konsa avèk Konpa Festival e ou pa rate yon ane? Li difisil anpil. E m panse w nan pwodiksyon tou, m konnen w ap travay ak yon seri nan gwo aktivite. Se pa yon bagay ki fasil ditou, men pou yon fason ou pou yon lòt, Bondye toujou ban nou posiblite pou nou kenbe. Li trè trè difisil pou kenbe pandan 18 an. Ou konnen yon makèt ki vrèman difisil, yon makèt ki pa gen lajan, e l trè koute pou reyalize yon show tankou Konpa Festival. E venue ke nou itilize yo, mainstream venue yo ye, ke l te Sun Life Stadium, ke l te Downtown, se pa plas ki cheap menm. E o nivo de sekirite, se trè koute, men nou toujou jwenn yon fason pou nou kenbe. E m swete ke Konpa Festival gen pou l fete 36èm anivèsè l soon tou. E ki orijinalite ke Konpa Festival ap pote bay piblik lan e k ap fè deplasman atravè lemond ane sa pou 18 an l? Bon, e ane sa, nou toujou kenbe konpa, kòm dabitid, men nou eseye fè yon maryaj konpa e rap kreyòl. Nou vini menm avèk 4 ou 5 nouvo atis rap kreyòl, e m ap pale w de Baky, Wendy, Roody Boy e Blood Camp. E youn nan rezon k fè mwen fè, m pran inisyativ sa, paske m wè mesye sa yo vrèman yo pwodui byen, e yo gen anpil moun k ap swiv yo ann Ayiti, men yo poko gen exposure isi. E nan menm optik sa, nan dimanch n ap fè yon konsè rap kreyòl avèk tout atis rap kreyòl yo. So, m panse moun yo pral vin jwenn yon maryaj konpa e rap kreyòl, epi nou gen posiblite tou pou n vin ak yon gwo guest. Nou poko ap di kiyès li ye, men m abe. Etranje ou ayisyen? Etranje l ap ye. Nou an poupale avèk 2 gwo atis, nou poko konnen kiyès k ap konfime. Donk, si m konprann byen, ane sa w ap gen 2 konsè olye de yon sèl konsè, alò. Bon, pratikman, n ap toujou gen yon grenn konsè, e n ap toujou gen Konpa Festival, epi nan dimanch aprèmidi, n ap fè yon bagay pou rap kreyòl, yon rap kreyòl konsè, men k ap fèt indoor, se pa outdoor. Indoor, ok, nou gen venue an deja? Wè, l ap fèt nan Atrium. Atrium, wonderful. Donk, Rodney, e ki mesaj ou gen pou tout dè milye de moun ki pral fè deplasman ane sa pou Konpa Festival, k ap fèt egzakteman ki dat? L ap fèt ane sa, l ap fèt samdi 21 me, e l ap fèt downtown. E m konnen moun yo sot pran 2 zan, yo t ap pran Konpa Festival nan Sun Life Stadium. N ap di moun yo nou retounen back downtown, se samdi 21 me, e 18èm edisyon Konpa Festival Miami, Florida. E kisa ke Moka Café and Lounge rezève pou moun yo ane sa a? Bon, n ap di, bon, m pral di w sensèman, depi moun yo desann avyon an, se la yo ateri, m p ap ba w manti. E gen anpil aktivite k ap fèt nan Moka Café, depi nan mèkredi, m kwè nou gen yon event k ap fè pou n mete medam yo an valè, à l'honneur, je m'excuse. Mèkredi swa, m kwè y ap fè yon konsè, se plis medam yo k ap pèfòme. Epi jedi, nou gen Harmonik e Carimi, e samdi nou gen New Look, e m kwè lendi n ap gen Klass la pou wikenn Konpa Festival la. E nou konnen ke Moka Café and Lounge se restoran depi w pase Ozetazini, depi w pase nan Sid Florid lan, fò w fè yon rive nan Moka Café and Lounge. Wè, nou gen yon special lunch e 2 for 1 k ap fini, ki fini yè, byen pito. An mwa janvye a, ki te espesifik pou janvye a. Nou te fè l pou mwa janvye a. Men a ki lè lunch la kòmanse? A 11 è. a 11 è chak jou. Donk, ou menm ki de pasaj, swa pou yon randevou galan, swa randevou familyal, yon anbyans, business meeting. N ap sitou moun k ap gade nou an Ayiti, n ap di yo ka vin isi a pou nenpòt randevou dafè. Mwen ka disponib, se 305 899 26 99, oubyen yo ka monte sou mochacafelounge.com. Superbe. Donk, nou rete branche, Mocha Café and Lounge pou tout reyinyon dafè nou oubyen anbyans. Epi, Mocha tou e renmen selebre avèk moun yo. Donk, si w ap fè yon fèt, pa al lakay ou, rete lakay ou, al nan lave vesèl, ranje aprè. Vin selebre fèt ou nan Mocha Café. Epi, si w gen yon networking. Nou fè anpil networking event. Chak jedi prèske nou gen youn. Mèsi Rodney pou tan an, epi nou te kontan avèk ou. Encore une fois, merci à Rodney Noël ki te akòde nou entèvyou sa. Kòm nou ka wè, se yon mesye super okipe e li te gen tan pou l te rankontre avèk nou, pou l te pale de pwojè li e patikilyèman de Konpa Festival k ap vini trè byento an mwa de me sa. Donk, rete branche e Cocktail TV Show pou plis enfòmasyon e byen si pou nou kapab konnen kisa Harmonik ap regle. Chak ane isit Ozetazini, mwa fevriye an se Black History Month e nou menm nan Cocktail TV Show nou asire ke nou menm Ayisyen, nou menm Afwo-Ameriken, nou menm Karibeyen, ebyen nou kapab fè yon sèl pou nou komemore eritaj sa paske nou tout gen menm eritaj. Ebyen, e nan edisyon semèn sa, n ap genyen pou nou wè e pou nou onore yon seri de pèsonalite enpòtan nan istwa Etazini, yon pèsonalite afwo-ameriken nan istwa Etazini. E n ap genyen sètènman ribrik Beauty and Confidence avèk Naëlie Fanfan ki pral ba nou anpil sekrè, anpil konsèy pou nou menm medam e mesye. Epi gen DJ AJ k ap vini avèk 5 djaz ki fè pale de yo nan semèn sa a. Epi n ap gen pou nou rantre nan kwizin Rocking Creole Restaurant pou nou wè kisa chèf Celestin ap prepare pou nou. Looking for a taste of the Caribbean right here in North Miami, where fresh ingredients and your favorite Caribbean spices will delight your taste buds and the service will make you smile? Then come on down to Old King Creole Barbecue and Bakery. At O King Creole, we specialize in three things: good times, affordable prices, and fantastic Caribbean food. So bring the whole family, bring your friends, and remember to bring your appetite for delicious, authentic Caribbean food. O King Creole Barbecue and Bakery, located at 13695 West Dixie Highway, North Miami, Florida, 33161. Come on down the islands. Hello everyone, this is Nayeli with Beauty and Confidence. Welcome back. Tonight we're going to talk about how to dress up and how you can turn around your clothes when it's cold. For example, if in the morning it's very, very cold and then during the evening it happens to be hot, what is the best way you should dress up? What is the most convenient way you should layer your clothes so you can be appropriate for all occasions? So, for example, if you come out of your house and it's really, really cold, make sure you don't put like a heavy, heavy sweater all over like at once, which is like one piece. Because what happened when it really, really get hot, you will not be able to remove your sweater, your one-piece sweater, and stay naked. So the best way is to actually like put one first layer that is very light. You can put a second layer, and actually your third layer, you can put something that has a zipper or button that you can actually remove. For example, midday, if the sun is up, the temperature change, and you're really, really hot, then you have the opportunity to actually like remove your sweater, remove your jacket, and you can breathe and feel comfortable. That is a very, very good way to layer up your clothes when you want to offer yourself the opportunity to remove layers when you're too hot. Another thing is the scarf. You can walk around with a scarf, and then if you really, really get cold, there's a lot of wind, you put your scarf around your neck, You can make it fashionable. With the scarf, it's a very, very great option because if it gets too hot, you can open it up and have it, like, lay down on the side without suffocating your neck. And you can actually, like, still stay fashionably beautiful, but without having the feeling of suffocation or feeling of being too warm, too hot here. And eventually, if it's way too hot, just remove it, tie it around your bag, put it in your bag, or just, like, get rid of it, leave it in your car. So the other thing also that we can think of is actually, like, the legging or stockings. Let's say you're wearing a dress, even a pants, you can put leggings or stocking under it. As the day goes on, if you are too hot, you can eventually, like, take off your pants, take off your stocking, put your pants back on, and then eventually you'll be more comfortable. Or if you're wearing a dress with a legging or stockings and you would like to remove it, then you can remove it. So anything that is removable and that offers you the flexibility to put it on or put it out is a great, great way to layer yourself and to accessorize yourself to keep yourself warm and then to keep yourself breathing and more free whenever you want in the middle of the day. So those are great, great, great tips that you can apply to your fashion and comfort as the weather is actually, like, cold nowadays. I hope you love it. I hope you enjoy it. This was quick tips about how you can layer yourself or how you can accessorize yourself when it's cold. And I'm looking forward to see you next time with Beauty and Confidence with Nayeli. And also, we would like to thank the venue. This venue was offered by Mocha Cafe, the beautiful Mocha Cafe here in Miami, Florida. I'll see you next time. Nou sot gade ribrik Beauty and Confidence avèk Naëlie Fanfan. Mèsi ankò, Naëlie, yon dam trè dinamik ki ap pote pou nou chak semèn yon ti konsèy ki kapab amelyore lavi nou, fason nou panse e fason n ap viv avèk lòt yo. Donk, Naëlie toujou la pou nou nan Beauty and Confidence. Nou pral pase kounye a a ribrik Film and Television. Nan ribrik Film and Television semèn sa a, n ap pale de 88èm edisyon Oscar yo, ki te fèt dimanch 28 fevriye ki sot pase la nan Dolby Theatre nan Hollywood, Kalifòni. Pwogram sa a konsidere kòm pi gwo sware Hollywood, kapital sinema nan mond lan, Hollywood's Biggest Night, te retransmèt an dirèk sou chèn ABC. E daprè rapò Nielsen, 34 milyon 30 mil telespektatè te gade sware sa a. Depi 88 an, Academy of Motion Picture Arts and Sciences, AMPAS, onore chak ane meyè fim yo nan gwo evenman sa a, Academy Awards, ke yo rele tou Oscar. Ane sa a te gen anpil pale pou Oscar yo poutèt pa gen yon grenn finalis ki se yon moun nwa. 24 kategori tankou meyè aktè, meyè aktris, meyè fim lang etranjè, meyè kour metraj, meyè direktè, meyè dezyèm wòl, meyè skrip, pou site sa yo sèlman, epi tout se blan. Poutèt sa, anpil moun nan endistri sinema te chwazi bòykote evenman an. Nan mitan tout kontwovèsi sa yo, yo chwazi komedyen ak aktè Chris Rock kòm mèt seremoni. Fòk nou sinyale ke te genyen moun ki t ap pwoteste devan teyat lan nan moman vedèt yo t ap defile sou tapi wouj lan. Jada's gonna boycott the Oscars. Jada boycotting the Oscars is like me boycotting Rihanna's panties. I wasn't invited. Mèt seremoni an te fè yon bon travay, daprè sa medya ameriken yo rapòte. But what I'm trying to say is, you know, it's not about boycotting anything. It's just we want opportunity. We want the black actors to get the same opportunities as white actors. That's it. That's it, you know? Yon atik ki ekri pa Jean Seymour, ki pibliye lendi maten sou sit entènèt CNN nan, gen pou tit Chris Rock, the big winner at Oscars. Si komedyen ak aktè nwa a soti ganyan nan 88èm edisyon Oscar yo, fim Mad Max Fury Road, reyalize pa George Miller, ki te jwenn 10 nominasyon, soti ak 6 twofe. Spotlight, yon dram dirije pa Tom McCarthy, resevwa pri Best Picture ak Best Original Screenplay. This film gave a voice to survivors, and this Oscar amplifies that voice, which we hope will become a choir that will resonate all the way to the Vatican. The Revenant, yon fim a sispens enspire de yon istwa vrè ki dirije, kopwodui e ko-ekri pa Alejandro Iñárritu, resevwa 3 pri: Best Actor, Best Director ak Best Cinematography. Leonardo DiCaprio resevwa pri Best Actor pou wòl li nan The Revenant. E Brie Larson resevwa pri Best Actress pou entèpretasyon li nan Room. Lòt moman ki te make evenman sa a se prestasyon chantè Sam Smith. Vis prezidan ameriken an, Joe Biden, te entwodui Lady Gaga apre ke li te fin adrese pwoblèm vyolans seksyèl. Nan menm jou swa sa a, Chris Rock te prezante yon gwoup skoutis, Girl Scouts, ki te ranmase 65 243 dola nan vann bonbon bay moun ki te vin asiste evènman sa a. Epi prezidan AMPAS la, Cheryl Boone Isaacs, te pran yon ti tan pou adrese pwoblèm divèsite ki genyen nan akademi a. Annatandan ke akademi a ap travay sou pwoblèm sa a, 88èm edisyon Oscar yo pral kontinye fè pale de yo pandan ankò lontan. Looking for a taste of the Caribbean right here in North Miami, where fresh ingredients and your favorite Caribbean spices will delight your taste buds and the service will make you smile? Then come on down to Old King Creole Barbecue and Bakery. At O King Creole, we specialize in three things: good times, affordable prices, and fantastic Caribbean food. So bring the whole family, bring your friends, and remember to bring your appetite for delicious, authentic Caribbean food. O King Creole Barbecue and Bakery, located at 13695 West Dixie Highway, North Miami, Florida, 33161. Come on down the islands. Mwa fevriye ki sot pase an, se te yon mwa ki te chaje ak evènman nan sid Florid la. Anpil nan evènman sa yo te reyalize pou selebre eritaj ras nwa ou, si w vle, eritaj afriken yo nan peyi Etazini. Samdi 20 fevriye a, koregraf ameriken an Camille Brown ak dansè li yo te prezante yon pyès teyat ak dans ki titre Black Girl Linguistic Play. Pyès sa a se yon konbinezon dyalòg, dans afriken-ameriken tankou dans sosyal, double dutch, stepping, tap ak djouba, ansanm ak mizik ki ap prezante difikilte fanm nwa yo genyen pou yo jwenn idantite yo nan kilti ameriken an. Soti nan ti jwèt tifi pou rive nan responsabilite yon fanm mature genyen nan konba l ap mennen nan lavi li, pyès teyat sa a te touche kè ak nanm tout moun ki te ale asiste li. Toujou nan kad komemorasyon Black History Month, te genyen yon gwo parad nan katye istorik Sistrunk Boulevard nan Fort Lauderdale nan maten samdi 27 fevriye a. Parad sa a ki te soti nan Lincoln Park pou rive nan Northwest 19èm Avenue te mete an valè richès miltikiltirèl kontre Broward, tradisyon ak listwa Afriken-Ameriken yo. Sou apeprè 7 blòk, rezidan zòn lan, granmoun, timoun, tout lafanmi, te alinye sou de bò lari an, kote biznis, ofisyèl, politisyen ak atis t ap ekspoze sèvis yo oswa pwodui yo, oubyen fè kominote a konnen pwojè avansman yo genyen pou zòn lan. Anpil kè kontan, mizik, amizman ak manje granm bonè nan Sistrunk Boulevard pandan ke elèv lekòl ak manm JROTC, Junior Reserve Officer Training Corps, t ap defile e t ap bay cho nan lari a. Toutswit apre parad la, ta pral genyen yon festival ki te dire tout jounen an. Today parade was about Black History Month, and we had a lot of fun, and we had a lot of people come out and watch the people perform and dance for Black History Month. You are a new generation. Do you feel that you're happy? You have your freedom, and what means for you? I'm very happy, and I'm happy that us black people got freedom, 'cause back in the days, we did not have freedom. Marsha, tell us more about today's event and what it represents for you in Sistrong. What needs to happen is that we need to preserve our own history. We need to tell our own story. And this, to me, is a step forward in making sure that our history is not forgotten. A lot of the things that were here years ago are no longer here. And one of the few things that we have left, accordingly, is a celebration such as this on this historic corridor. I mean, when we talk about historic offices or buildings, this is one of the few, this very building is one of the few that remains here. And this was our Eula Johnston, our president's home. This is where she planned the wade-ins of the beaches from this very spot. So to this community, this is holy ground. And so it makes good for the community for us to return home and see the corridor as it is now. There have been millions and millions and millions of dollars brought back, but it's not the brick and mortar so much as the people knowing that we are here and the community needs us to return and to make sure that our story is told and told correctly. Thank you. Rive nan sant vil North Miami nan vandredi 26 fevriye, kòm chak dènye vandredi mwa, te genyen Jazz at MoCA. Yon konsè a la bèl etwal ki koumanse a 8 è nan aswè devan mize vil lan ki genyen pou non Museum of Contemporary Art North Miami. Anpil ladan yo te vini ak dra yo, diven yo, manje yo, e yo te enstale yo konfòtableman sou gazon an antan yo t ap tande bèl mizik e apresye sipèb prestasyon mizisyen yo. Pa bò lari an, galri dar, boutik, bar yo te ret ouvè byen ta pou touris ak tout amoureux d'art yo. Toujou nan kad Jazz at MoCA, mize a tou te ret ouvè byen ta e rantre an te rete lib pou pèmèt a tout sila yo ki te vle ale admire ekspozisyon Carlos Salas, yon achitèk ak pent abstrè ki soti nan peyi Kolonbi. Definitivman, yon meni kopye. Genyen plis bagay ki gen pou vini toujou, paske Edje ap vini pou l di nou ki djaz ayisyen, patikilyèman djaz konpa, ki te make wikenn nan. An nou swiv Top 5 Haitian Band of the Week and Konpa Alert with our own DJ, DJ AJ 305, an dirèk de studio li nan WSRF 1580 Radio Planète à North Miami Beach. À toi, AJ. Konpa Alert for this week. And for that, we have one of the influential hosts of radio for South Florida, my man Silva of Explosion, 1580 AM, from 1 to 2. Silva, what's going on? Same old, same old. Nan semèn nan, m pa konnen ou konn pi gwo zen ki te gen. Ki zen ki te gen? Paske m konnen se pou zen, ou se youn nan master zen pou South Florida. Nou te mennen ankèt sou dènye CD ke Klass gen pou sòti a. E Klass, pwobableman ap genyen pou sòti yon grenn mizik avan Pak, epi apre Pak l ap lage albòm. E nan albòm sa a, gen de mizik nan Chache Konnen. Nou jwenn de tit mizik. Yonn, Fè l ak tout kè w, epi lòt la, Ranje chita w. Waw! Ou konnen, alò, dezyèm zen ki te genyen an, rezo sosyo yo gen anpil dezòd ki fèt sou Reginald Cangé semèn sa a, ki di ke misye te tèlman, misye rale fèy la, misye te kouche lopital. Enfòmasyon demanti pa Reginald Cangé, misye di menm yon tèt fè mal ke l pa t gen nan semèn sa. Bon, pou Klass, ou konnen Klass gen de bagay ki jwe an favè l. Li genyen disiplin, òganizasyon e djaz la, epi mizik la. Ou konnen gen yon seri de lòt djaz, mizik la, yo bon ladan. Men nan nivo de òganizasyon, striktirasyon e òkès la oubyen djaz la menm, disiplin nan, yo pa bon ladan. Donk, e Klass fè de kabès. Li gen toulede e pilye sa yo ki enpòtan pou kenbe yon enstitisyon, li genyen yo. Donk, sa vle di ke nan Klass tou, ou ka wè gon yon sòt de leadership, e nèg yo gen anpil estrateji, yo gen sa yo rele alye natirèl, yo gen zanmi, yo gen moun yo byen avè l, mesye yo gon jan yo fè afè yo, ki fè ke m panse ke nèg yo pral fè yon lòt bagay ankò. Ou wè, fò gen ni disiplin nan, ni talent lan, paske se yo k ap mennen w kote ou prale a. Ou kapab wè gen yon seri de, nan HMI la, gen djaz ki fèt, epi apre 2 jou djaz yo kraze. Poukisa? Paske yo pa gen disiplin, alòske yo gen talan. Men si yo te mete, an fè de combination, yo mete yo toulède aspè sa yo ansanm, yo travay yo, but they need consultant, they need a man like you as a consultant, kapab di mesye yo. M pa kwè m ka fè sa. That's Konpa Alert for this week with my man Sylvain. And you can also tune in to him, Explosion, on 1580 from 1 to 2, Monday through Fridays. Konpa Alert. On the Cocktail TV show this week, I want to take a drink, but I can't. Let's start with the top five bands of this week. Number five, it's Zenglen. Let's get into this video by Zenglen. Lasosyete pa janm bezwen konn ki wout ak mizè w pase. Yo pa janm poze w kesyon kijan w fè rive. Men y ap ret tann pou wè sa w pote pou yo. Number four this week is That's It. Stay tuned. We be right back. That's It played last Saturday at Mocha Cafe and gave a great performance. So let's get into this video by That's It. Kenbe men l di w renmen l chak jou. Chak minit ba l yon flè fè l fou. Si se pa li w pa t ap janm pran gou lanmou. Di l se li ki fè kè w bat fò. Kijan lanmou pou li trè fò. Pa kache santiman w pou yon fanm ki chè pou ou. Number three this week is Carimi. Sa k ap pase la? Kouman nou ye la? Se sa mwen remake, depi djaz sa pase mwen ka santi tè a tranble, tè a tranble, tè a tranble, tè a tranble, tè a tranble. Mezanmi chak ane Carimi la bon bagay. Nou te fè eklate Channmas te gen batay. Nou fin leve dife, nou boule tout vye pay. As you can see, we got my engineer in the back, Jude Passé, one of the engineers of the radio station. So let's get into this video by J Beatz that has an album coming out soon. Number two, J Beatz. Oh my God, fanm sa s on misyon enposib. Oh my God, fanm sa fin fè m tounen on groupi. Oh my God, gad jan bebe sa lage m nan kouri. Oh my God, l arive fè m bliye egzistans tout fi. One of the legendary bands of the HMI is Mizik Mizik, the great singers of our generation, Eric Charles, that passed away last week. Our condolences go out to the family, friends, and fans. Bonswa tout moun, nou rantre nan segman In the Plate, ki se segman kwizin nou nan Cocktail TV Show. Jodi a, ankò yon fwa, nou lan O King Creole Restaurant ki chita nan 136 95 West Dixie Highway nan North Miami. Ebyen, nou konnen chèf Celestin ki resevwa nou jodi a pou l prezante nou yon meni espesyal. Kòm nou konnen l, O King Creole Restaurant, yo espesyalize yo nan meni e manje bòn kalite, manje tou ki p ap deranje sante nou. O King ki chita nan kè North Miami, men jan lè w parèt lan O King Creole Restaurant, ebyen ou ka pran plezi w, e nou menm ki vini, k ap vini pou lunch, oubyen dine, k ap vini an fanmi, yon reyinyon de travay avèk kolèg nou, oubyen pou definitivman avèk timoun yo. Donk, tout sa, O King pare pou l ba nou les meilleures recettes du monde. Spesyalite Chèf Celestin. Bonswa, Chèf Celestin, kòman w ye jodi a? Bonswa, bonswa, Farah. E m kontan ke w resevwa nou jodi a. E di nou, kòman, tou dabò, kòman restoran an ap mache nan North Miami an? Kòman resepsyon kliyantèl lan ye? Bon, nou pa ka konplenn, gras a Dye, paske nou gon manje ke a l'ayisyèn ke moun yo trè renmen paske li bon pou sante yo, ke moun yo t ap chèche, ke nou, se yo menm manje sa nou prezante moun yo. Nou wè ke w gen meni trè rich nan O King, ou pa sèlman gen manje ayisyen, ou gen tou meni ameriken ke lòt nasyonalite ka retwouve yo, men sètènman ou gen espesyalite w, ti pen ayisyen w, ti bonbon ayisyen w, donk gen plizyè bagay ke w fè, e w fè catering tou. Donk, kòman etranje yo resevwa resèt sa yo? Bon, yo, m ka di sa, nou pa gon twò gwo konplent bay etranje yo, y apresye, yo t ap chèche manje ayisyèn yo trè nan tout Miami, men kounye a la, m kwè yo twouve nan O King Creole, y apresye kwizin kreyòl la trè byen. E se sitou atmosfè ki genyen nan restoran avèk kalite sèvis ke nou ofri an ki fè orijinalite nou, byen si. Bon, ou konnen, depi se bagay ayisyèn, nou menm jan nou prezante yo tou, avèk kalite sèvis, tout sa rantre nan pati package nou an. Pale nou un peu plus de resèt ke w ap prezante bay telespektatè Cocktail TV Show jodi a. Jodi a, nou gen yon pla ayisyèn ke nou ka di se yon pla tout moun konnen, se yon pla de tout moun renmen le dimanche, sitou le dimanche, moun yo renmen pla sa yo, se sa k fè jounen jodi a n ap prepare pla sa a pou yo menm, yo pral wè prezantasyon, kòman nou prezante yo e kisa yo pral manje yo, kisa yo pral manje an, e nou menm kisa nou ba yo. Kisa pla sa ye? Jodi a nou gen yon pla ki genyen tout bagay, poul boukannen avèk diri djondjon avèk makaroni salad. E poukisa yon poul boukannen? Paske m konnen nan tradisyon nou poul boukannen se lè nou ale laplaj, nou jwenn ti poul boukannen nou. Men kounye a, w ap prezante poul boukannen nan yon pla du dimanche. Poukisa? Bon, ou konnen tout jounen jodi a, n ap fokis sou sante nou, n ap elimine fat, grès. Donk, poul boukannen an, avantaj ki gen nan poul boukannen an, se le fèt ke ou pa mete lwil nan poul lan, ou pa fri l avèk lwil, yon pakèt grès. E li menm, okontrè, li menm redui grès la, paske avèk chalè a ki li menm retire nan grès ke poul lan genyen, se sa? Wi, paske se boukannen, poul la boukannen, grès la, tout fat grès yo tonbe, oblije boule, se sèlman se vyann, pi vyann nan ou manje. Ok, chèf, pale nou un peu plus de engredyan e pla sa jodi an. Bon, jodi an nou genyen poul la, nou fin netwaye li, ke nou fin clean li, kounye a la nou tranpe poul la. Sa se orijinal ayisyèn, natirèl, pi season. Donk, nou konnen ke Ayisyen renmen sye poul. Èske ou menm nan resèt pa w lan, ou sye poul lan tou? Bon, non, nou pa sye poul la paske nou se boukannen nou boukannen poul lan, kounye a la nou oblije pa sye li, li pral sye anwo grill la. Ok, epi lòt bagay ke w genyen, ou gen yon pwa la. Yeah, sa se yon pwa frozen, yon pwa vèt, se li menm nou itilize paske jounen jodi a nou pral bay pwa vèt avèk diri kole. Avèk djondjon, se sa? Avèk djondjon. Donk, pwa sa, se li menm ke Ayisyen rele, ke yo rele lima. Yes, se pwa sa yo rele lima, and m kwè li rele pwadsous tou. And sitou moun nan Nò, tout moun konnen sa, moun nan Nò yo, se pwa sous. Pwadsous ke nou renmen, nou menm Ayisyen. Epi ou gen diri an? Bon, sa se yon diri, tout moun konnen sa, se diri blan, ke se yon diri ki trè, trè fòtifyan, ke se yon diri ki toujou Ayisyen yo renmen li, se sa k fè nou bay pi bèl diri an. E makawoni an, ki makawoni ke w chwazi? Sa se yon makawoni nou prezante, se yon makawoni ki gen, nou ka di, omwen w ap wè li, ki gen omwen de twa koulè, ke nou p oblije avèk, lè nou vin add koulè nou yo sou li, ki vin byen bèl, byen prezantab. Donk, ki agreyab a lèy tou, se pa sèlman nan vant, men moun yo lè y ap gade pla a, yo wè ke pla a agreyab e apetisan. E lòt engredyan ke w genyen? Nou genyen lwil, sa se pou chodyè an, ki pou l pa boule diri an. Sa se sa nou mete, sa se exactly vegetable oil. Ok, answit? Nou gen bè, paske nou itilize bè nan diri an, nou pa itilize anpil lwil. Sa se djondjon an. Sa se sizann, sa se lay, avèk ten, powo, and piman dous. E se epis sa, se yon espesyalite Oking? Yes, sa se, bon, m ka di sa se kizin ayisyèn, men se espesyalize Oking, se nan Oking ou ka twouve sa. Ou ka jwenn li. Ok, epi nou wè w gen sèl tou? Wi, paske lè manje a sipoze, li pa sipoze gen twòp sèl, paske nou pa itilize magi, nou pa itilize absent, se sa k fè w ap wè sèl la pou nou oblije ba manje a taste, even nou mete tout season sa yo. Bon, sa se yon ti season melanj ke nou mete, sa se yon Cajun ke nou mete pou nou ka bay manje a plis taste. Sa se pèsi, sa se ten. Epi ou gen lòt engredyan tou? Sa se seleri, piman dous, zonyon, sa se janbon. Ki tip de janbon? Paske nou konnen gen plizyè tip de janbon. Ki tip de janbon ke ou menm ou itilize e ou konseye moun yo itilize tou nan resèt yo an? Sa se janbon, smoke janbon. Se janbon teki, se yon janbon ki bon pou ou plis wè nan gwo fam, tankou kote plis etranje yo itilize janbon sa yo. Se yo menm. Donk, an kreyòl, janbon kodenn? Yes, janbon kodenn. Ok. Epi nou wè gen fwomaj tou. Wi, sa se yon fwomaj, sa se pou nou ka met, ki Se parmesan? Parmesan, ki pou nou, ki prale ansanm, mix ansanm avèk macaroni and salad. Ebyen, kounye a, nou konn engredyan yo, nou prale dirèkteman nan resèt la. Kòman nou pral prepare pla dimanch nou an? Nou pral kòmanse kounye a la pou nou prepare djondjon an, ki pou nou pou diri an. Sa se Ki kantite djondjon ke w pran e ki kantite dlo ke w mete? Sa se yon tas, yon tas dlo, si nou ta vle di yon tas dlo. Sa se yon kiyè, yon kiyè djondjon, paske djondjon an trè fò. Kòm ou te ka wè, nou gen, m gen yon djondjon ki te gentan bouyi, ke de 30 minit, ke kounye a la, djondjon an fin bouyi. Donk, ou mete djondjon an sou dife e bouyi pandan apeprè konbyen tan? 30 minit, paske li bezwen, nou bezwen pran tout djondjon an ki nan djondjon an. Tout ji ki nan djondjon an? Yes, tout vitamin, tout sa k anndan li pou nou pran li. Ok. Yeah. Ok, djondjon pare kounye a. Nou, fou mwen cho, chodyè m cho. Kounye a nou kòmanse. Nou pran half. Sa se lwil pou pwa. Sa se seleri. Zonyon. Sa se natirèl sizon, sizon ayisyèn. An bon kreyòl, epis. Epis. La, kounye a la, nou pral kòmanse demare. Nou mete pwa nou kòmanse. Kounye a, pwa nou kòmanse 2 minit konsa. li kòmanse rasanble kò li, li kòmanse sote, paske nou kite l pou l pran sizon nan rantre anndan po a, pou l ka gen bon jan taste ayisyen. Kounye a la, nou kòmanse, nou pran dlo djondjon an, nou te gentan prepare, nou mete li, nou mete. Kounye a la, paske nou bezwen rès djondjon an, nou mete on kòp dlo ankò, paske nou bezwen mete 2 kòp dlo. Kounye a, mwen lave li pou m pran tout rès djondjon mwen. On kòp diri. Nou pote, paske djondjon nou te kòmanse ap pran koulè, pwa nou ap pran koulè. Kounye a la, nou kòmanse. Kounye a la, nou pral ankò, nou pran bè. Ok, chèf, m wè ke diri an ap prepare la, e konbyen tan ou kite diri an sou dife e ki volim fou an? Volim lan se, nou kite sou 4, byen lo. Donk, sa yo rele fe dou. Kòrèk. Kounye a la, n ap prale, nou kite li la, nan 20 minit, diri an pare pou manje. Donk, ou pral, lè nou fini, kòm nou konnen, n ap kouvri diri an. Nou pral, si nou ta di, nou pral toufe diri a. Chèf Célestin, nou gen diri nou sou dife kounye a, nou pral kòmanse nan prepare poulè a. Yes, poulè a, kounye a la, poulè nou sizonnen overnight, kounye a la, nou pral. Kisa nou mete nan pou asezone poulè a? Bon, se sizon an, sizonnen nan, se yon sizonnen bay a l'ayisyèn, men ki pa natirèl, paske se sizon nou parèt pa seleri, pèsi, zonyon, piman dous, powo, lay, sèl, nou prepare, ke nou menm nou mete, nou mete l dòmi overnight pou manje a ka, vyann nan ka gen bon sizon ladan l. Wi, sa trè enpòtan pou moun yo konprann, paske mwen, isit Ozetazini, dèfwa, yo, se pandan y ap fè vyann nan, epi yo mete yon ti sèl, yo mete yon ti pwav sou li, epi se sa, se tout epis yo mete sou vyann nan. Men nou menm Ayisyen, nou kwè nan vyann byen epise nou. Yes, bon jan sitwon, bon jan zoranj si, ke se tout sa nou mete, prepare pou nou tranpe vyann nan. E nou asire nou, nou kite l dòmi nan frijidè anvan nou itilize l nan landemen. Wi, nou kite l dòmi avan nou itilize li, paske nou pa ka fè kon lòt moun yo, paske lòt moun yo se just pran poul la oubyen vyann nan, lage li sou grill la, bon, san m ka di w menm dlo li pa wè, ke nou menm non, nou pa sèvi konsa. Nou menm nou prepare yon bagay an bon jan ke ou konnen, lakay. Ki gen bon gou. Ebyen, lè kounye a, vyann ou fin pase nwit nan frijidè, ou retire l, e kisa w fè avè l? Kòman w fè l? Kounye a la, lè nou fini, poul nou, tout vyann nou fin byen asezone, dòmi, kounye a la, nou prale mete poul nou sou grill. Chèf, nou konnen ke pou griye yon poul, se pa yon bagay ou ka fè sou nenpòt ki fou. Kounye a gen fou elektwonik, flat yo, e plat yo, yon moun pa ka ap griye yon poul sou fou konsa. Donk, kisa yon moun ka genyen, ki tip de griy, kòman moun nan ka pwosede pou l kapab genyen resèt sa lakay, fè resèt sa lakay li? Bon, m ka di w ke yo pa ka itilize nenpòt grill paske gen espesyal grill yo voye pou sa menm, pou ka griye, boukannen poul la. Paske sitou avèk maladi, si gen lè, tankou nou menm, ou wè, lè w griye poul la, li pli bon pou ou avèk sitou tansyon, sik ki genyen yo. Lè sa ou itilize on grill ki sètifye, ki bon pou manje ou pral manje an. E grill sa yo, yo ka fè l, mete l dèyè lakay yo. E donk, nou konnen se pa sèlman lè w al nan barbecue, lè w al nan piknik, ou kapab prezante yon pla, yon poul griye oubyen yon poul boukannen nan asyèt ou, sou tab ou. Donk, se yon bagay ke w kapab fè jan w vle, nèspa? Yes, se yon bagay ou ka fè lakay ou, men se pou itilize bon jan grill ki pou ki pou fè li, ou ka kite konsève grill ou lakay ou, even pou ka, hey, konsève san, men bon pou sante ou, ki bon pou ou menm tou. Epi atansyon pou nou pa met dife nan kay la. Nou toujou nan kwizin O King Creole Restaurant ki chita nan 136 95 West Dixie Highway nan North Miami. E nou avèk chèf Célestin ki jodi a prezante nou on plat du dimanche, diri pwadchous e vyann boukannen, poul boukannen, epi avèk on salad makawoni. Chèf, ou montre telespektatè yo kòman pou prepare djondjon an, prepare diri djondjon ak pwadchous lan, kòman yo boukannen vyann nan, kòman pou yo epise vyann nan, tout sa. Kounye a nou pral rantre nan dènye faz lan, ki se makawoni salad lan. Bon, ou konnen depi w gen diri, fò w gen salad, depi w gen salad, fò w gen diri. Kounye a la, nou fè on salad makawoni. Salad makawoni an, makawoni nou gentan prepare, bouyi deja. Kounye a la, nou gen tout engredyan yo pou. Ban m poze w kesyon, lè w ap bouyi makawoni an, èske w mete lòt epis ladan? Kisa w mete ladan? Sèl sèlman? Nou mete on ti lay bouyi ladan li, on ti lay avèk on ti lwil oliv ki pou kenbe makawoni an. Se. Epi gen sèl? Non, nou pa mete sèl, nou pa mete sèl, paske pou tansyon, nou pa bezwen moun yo fè tansyon. Ok. Apa de makawoni an, ki lòt engredyan ke w genyen? Engredyan nou genyen, nou gen mayonèz, nou gen cheese, nou genyen. Cheese, parmesan cheese? Yes. Oubyen fwomaj parmesan? Yes, fwomaj parmesan, and nou genyen ham, like nou ka di janbon, nou gen zonyon, nou genyen seleri, nou gen piman dous. Ki jan, ou m sonje o debi nou t ap pale de janbon ke w genyen an ki se janbon kodenn. Yes, se on smoke, se on, nou ka di on smoke oubyen nou di on kodenn boukannen, on janbon boukannen. Poukisa chwa sa de kodenn boukannen sa pou ou menm? Bon, chwa sa se paske gen pli bon, on pi bon taste and lè fini, paske l gentan gon ti pati boukannen ladan li, li gentan redwi, li more safe pou mwen menm. Ok, ok, donk kòman preparasyon an pral ye? Bon, kounye a la nou kòmanse, nou mete Nou mete janbon nan makawoni an, ou mete epis yo, zonyon. Nou mete seleri, nou mete piman an. Kounye a la, nou mete cheese nou. Kounye a nou brase. Nou brase li. On emisyon rich an enfòmasyon, rich an divètisman pou ou menm k ap gade nou. Nou kontan nou te chwazi pou nou te swiv emisyon sa. M ap raple nou ke emisyon sa pase chak semèn sou Tele Anacaona, sou chèn 11.2 nan Sid Florid lan e sou chèn 38.2 an dirèk de Orlando. Epi ou gen posibilite, ou menm ki an Ayiti, pou wè Cocktail TV Show sou Tele 20, televizyon pa w la an Ayiti. Epi nou kapab wè show sa tou sou teleanacaona.com oubyen telechaje app Tele Anacaona sou telefòn ou, sou iPad ou, pou kapab wè show sa. Donk, ankò yon fwa, mèsi nou tout ki t ap gade nou. Aprè bon pla sa de chèf Célestin, se la n ap kite nou e mwen swete retwouve nou semèn pwochèn pou plis enfòmasyon, plis anbyans. Semèn pwochèn, nou prale nan kè ti Ayiti pou nou konnen kòman ar ak kilti ayisyen an ap evolye pa bò isit nan Miami. Se te avèk nou Farah Larieux, mwen te kontan avèk nou. À la prochaine.